Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous et vous toutes. Videyo sa aswè la, li pou yon kategori de moun trè espesyal. Pou jèn fi yo. Lè m di jèn fi yo, mwen vle pale avèk yon kategori de moun soti de 18 an jiska 50 an. Poukisa m pale de jèn fi soti de 18 an jiska 50 an? Se paske gen anpil fi jiska 50 an, yo se de moun ki toutafè lisid, nòmal, trè sosyab, de moun ki ka relasyone san pwoblèm. E si w se yon moun ki genyen antre tranch daj sa, mwen swete w kanpe sou videyo sa, pa pase sou li san w pa fin gade l. E m panse l ap fè w byen. Sitou si w se yon fi ki marye, ki fiyanse, ki gen mennaj, oubyen si w se yon jèn fi tou ki poko fè youn nan sa yo, men ki ta swete gen yon vi demen si Dye ve, ki ta swete gen yon fwaye, ki ta swete gen yon fanmi, ebyen videyo sa se pou ou aswè a. Kisa m vin di w nan videyo sa? M panse ke jodi a la nou remake ke sou rezo sosyal yo genyen anpil moralis. Lè m di anpil moralis la, nou wè anpil nan medam yo, se nan sa yo lage yo jodi a la, se lage sou TikTok, lage sou YouTube, lage sou Facebook, lage sou lòt bagay, Instagram. Yo vin tounen de moralis, yo vin de tounen, m te kab di, de faiseurs de morale. Kote ke yon pakèt jèn fi, se sa yo ap fè jodi a la pou montre w di, e kòman, eksetera, jèn fi oubyen madanm marye pa dwe obeyi a mesye marye, oubyen ou pa bezwen marye menm paske yon fi pa bezwen yon nèg pou l viv, oubyen kèlkonk, nou se de moun ki otonòm tou, nou ka travay, nou ka sesi, nou ka sela, nou ka fè tout bagay tankou gason. Li sèlman rete pou medam yo di, bon jodi a la tout fi se gason. Paske si yo di yo egal a gason, se prèske yo di tout fi se gason. E gen anpil lit k ap fèt jodi a la pou ke kesyon bagay idantite swa fi oubyen gason an ke w genyen tou natirèlman, pou yo retire sa, pou yo di ke bon ou fèt, ou fèt san okenn idantite. Ou pa ni mal ni femèl. Donk gen anpil batay k ap fèt pou sa. Ebyen jodi a mwen vin di w sa. Si w se yon jèn fi ki swete genyen yon fwaye, ki swete mennen yon vi an koup, an fanmiy, gen yon bann moun sou rezo a pa koute yo. Oubyen si w koute yo tou, lè w fin koute yo, pran yon ti chèz byen ba epi chita sou li. Reflechi byen pou w di èske se sa ke m swete pou lavi m? Èske se sa grann mwen te konn di m? Èske se sa manman m ki gen 70 zan jodi a, ki gen 80 zan, èske se sa l te konn, se sa l te konn tande tou? Èske se sa l te di m lè m t ap grandi? Ou menm poze kesyon sa a. Petèt jodi a gen timoun 2000, timoun 2000 yo ka pa poze kesyon sa yo paske yo plizoumwen frivòl. Men si yon timoun fèt 2000 tou, jodi a la 2024 se 24 an ke l genyen. Yon moun 24 an se yon moun ki toutafè mature. Gen de bagay yon moun a vin di w, penga w marye, penga w obeyi a gason, penga w sesi, penga w sela, ou gen menm dwa avèk gason, ou gen sesi, ou gen sela. Poze kesyon sa a. Ki kote refleksyon sa ap mennen w? Ou menm ki swete gen yon fwaye, ou menm ki swete gen yon fanmi, ou menm ki swete genyen, m te kab di yon vi stabilize. Poze kesyon ke jèn fanm moralis sa yo, ki pafwa anpil nan yo se de moun ki echwe sou le plan relasyonèl, se de moun ki divòse deja, relasyon yo pa pote rezilta, se de moun petèt ki tèlman fè vye bagay nan lavi yo, pa gen kenn gason ki vle frekante yo ankò pou fon, pou rantre yon bag nan dwèt yo, oubyen ki pou fonde yon fwaye avèk yo. Epi se moun sa yo fristrasyon fè yo vin tounen des donneurs de leçons sou rezo sosyo yo. Ou menm jèn fi, m ap di w sa, pran prekosyon ak moun sa yo. Sonje nan ki fanmi ke w soti. Sonje kisa Bondye te di w. Sonje kisa Bondye te di w, jèn fi, obeyissez. Obéissez à votre mari oubyen à vos maris. Pa koute moun k ap vin di w konsa ke ou pa bezwen oubyen ou pa dwe. pridan avèk tip de moun sa yo. Gen anpil nan yo se de moun ki fristre. Gen anpil nan yo se de moun ki echwe sur le plan relationnel. Lè m di relasyonèl la, sa ka rive se moun nan ki te gen yon menaj, li pase 5, 10 menaj, 20 menaj, youn pa bay kenn rezilta, epi li vin deteste gason, epi li vin tounen de donneur de leçon, ap vin di w gason pa sesi, gason pa sela. Anpil fwa nan yo, gen anpil nan jèn fi sa yo, se de moun ki te fin fiyanse, swa yo te fiyanse, oubyen yo tèlman pa ka konpòte yo byen, epi pa gen nèg ki ka adapte avèk yo, epi blop, yo vin devni de revòltant. Anpil nan yo tou, pafwa, se de moun ki te marye, men ki tèlman ap fè de zak, ap poze de zaksyon dezagreyab. E se pa tout gason k ap pral tolere yon bagay konsa. Epi boup, swa maryaj yo kraze, divòse oubyen separe, oubyen kite, oubyen abandone. Epi blow, moun sa yo, yo vin tèlman revòlte, epi se sou rezo sosyo yo, yo vin chita, y ap bay leson. Ou menm ki timoun 2000, ou menm ki gen 30 an, ou menm ki gen 35 an, ou menm ki gen 40 an, ki vin pa chwazi obeyi a mari w ankò, sonje kòman w te ye nan kòmansman avèk mari w. Sonje bèl ti pawòl nou te konn pale. Sonje kòman w te saj avèk mari w. Sonje kòman w te konn koute mari w lè l te pale avè w. Sonje kòman sa te konn byen. Sonje kòman nou te konn viv lè w te obeyisant lan. Sonje kòman nou te konn viv lè w te konn chwazi respekte mari w la, lè w te konn chwazi fè tout sa k nesesè pou li yo. Pase ti rad, fè ti manje a lè, eksetera, fè ti bizou, ranbwase. Ou sonje kòman sa te ye? Ebyen mwen vin di w aswè a, pridan avèk leson, avèk donè de leson sa yo. Pa pran moun sa yo kòm referans ni kòm modèl, paske yo se son de zechwe ki vin vle fè w konprann echèk yo a se te meyè bagay. Pridan. Evite. E si w te konn konpòte mal avèk mari w, avèk mennaj ou, avèk fiyanse w, mwen konseye w, retounen a mari w. Al poze aksyon w te konn poze yo, ki te konn fè kè l kontan yo. Mwen garanti w, fwaye w ap restabilize. Fwaye w ap restabilize pou jamè. E sispann pran moun revòlte sa yo, moun fristre sa yo, moun echwe sa yo kòm referans, kòm egzanp, kòm modèl. Se te Pastè Yves Oribin, psikològ, psikopedagòg, pwofesè lengwistik. Ok? Pwofesè lengwis, dirais-je. Mèsi. Yon bòn sware. Ke Bondye beni w. Ke Bondye retabli fwaye w. O non de Jezi.